mesye, bonswa. Se yon plezi pou mwen kapab tounen lakay nou ak emisyon pa nou an ki se Atis Ann Pale. Jodi a nou gen ansanm avèk nou Ti Pay atis rèv la, kote avèk li nou gen pou nou pale sou karyè li, sou ansyen pwojè li e sou pwojè ke li genyen ki an kou. Pou prezante w emisyon sa, se mwen menm Wadley Vibe Legendary. E pou pote emisyon sa, se Flèch Pim Production ki ap travay ansanm avèk nou. Ak atis sa nou pral pale a, se yon atis ki renmen moun bò kote l e ki sansib tou pou chak grenn nòt ki ap sòti nan chak grenn nòt ki sòti nan mizik li. E fòk nou di w tou depi w pale de kanaval, atis sa li menm li prè pou l chante pou peyi l. Sou mo sa yo n ap di atis la bonjou, kòman w santi w maten ansanm avèk nou? Bon, bonjou, n ap di tout fanatik rèv yo, n ap salye coach Dotty, n ap salye, n ap voye kout chapo pou Fedlen, Maestro Fedlen. E Tapajè Record epi nou la n ap goumen, n ap batay, n ap viv jan peyi a ye a. Yeah, ou santi w alèz nan Atis Ann Pale maten an la? Non, nan Atis Ann Pale nou pa gen pwoblèm nèt. Atis Ann Pale e lakay nou, nou oblije chita jodi a pou n pale, ou konprann sa m di w lan? Yes, respè, mèsi pou ti tan an. Nou konnen Ti Pay se yon atis k ap travay nan mizik lontan. Èske tou ou kapab fè yon ti pale pou nou de karyè w, èske tou lè w te konn ap kòmanse ou pa t konn jwenn moun ki t konn dekouraje w, ki te konn montre ke ou pa kapab? Bon e karyè mwen pase mwen, kon nou pap di m pase, donk kote m soti pa egzanp mwen soti m fè primè m Catherine Flon, de Catherine Flon m kòmanse chante, m pase nan Scorpio d'Haiti, aprè Vicky mwen fè Black Staff, m pase m fè Isotami. M fè Esansyèl, m fè Dekilakyèl, m se m te fè yon ti tan tou nan Tonmtonm. M pase anpil bagay. Epi m vin fè m vin fè yon gwoup ki rele Jerizalèm. Aprè sa, m vin jwenn Rèv kounya. Ou konprann? Se konsa jodi a ki bay Ti Pay la. Sètadi ke Ti Pay pa t kòmanse nan mizik nan gwoup Rèv. Sètadi ke karyè Ti Pay li menm li vrèman vas. Pay, donk Ti Pay la te an solo, ou konprann, epi m te nan gwoup tou, pase m t ap, m te chante nan Scorpio, m te fè, m pase nan Dekilakyèl, donk Tonmtonm, tout moun konnen, kòm premye djaz Rasin, paske se aprè Tonmtonm Boukman parèt, sa vle di, se Tonmtonm ki aprè, ki premye djaz Rasin. Epi gen anpil bagay ki fèt, nou fè Esansyèl, nou fè Jerizalèm, aprè sa, aprè Jerizalèm, nèg Rèv yo vin te wè m nan repetisyon, epi yo mande m pou yo envite m, pou yo di m èske m ka parèt nan repetisyon, m di pa gen pwoblèm. Epi lè m parèt kounya la, jou repetisyon an m parèt, te gen yon lòt chantè, epi jou m chante a, tout moun di bon. Se Ti Pay li ye. Yeah. Èske tou ou kapab eksplike nou kote non Ti Pay la sòti? Bon, se nan yon klèb ki rele Isotami Club. Sa se bagay ki gen, m kapab ki gen 25, 25 an, bagay, yon bagay konsa. Epi 20 an, 25 an, yon bagay, epi te gen chikannay, te gen zagribay, mwen m ta pral chante. Men, tout nèg sa yo te vini, chikannay vini, men Ti Pay la pa t vini. Kounye a, m te di nèg yo m ap jwe l. Kounye a, lè nèg yo di m si m ka jwe, m di m ap jwe, m ap jwe wòl pyès la, aprè sa m ap chante, epi m jwe wòl la byen, epi m jwe ba yo byen, epi. Epi se la non Ti Pay la sòti, ou konprann. Men èske w santi ke non sa vini de yon fason ekstraòdinè? Non, se yon non natirèl, se yon non, e non sa m renmen. Sa vle di, bon non m se Bruno Jean Renald. Bruno Jean Men se non sa ke m renmen, se non sa ki fè m sa m ye a, se fanatik yo ki fè m sa m ye a. But se non sa, sa non sa m fè tout bagay, ou konprann. Wi, se non sa se non prefere m. Yes man, Ti Pay, yes man. Yes. Nou remake tou Ti Pay ou chante anpil pou peyi w. Si nou kapab fè yon ti bak an 2001, kote Ti Pay t ap chante Tan an chanje, se yon fason tou pou anpil Ayisyen ta mete tèt yo ansanm, kote Ti Pay fè yon prezantasyon sou tan koloni an, kote malgre tout sa nou t ap sibi, nou se premye pèp ki jwenn lendepandans. Kisa ki eksprime oubyen kisa ki rann Ti Pay genyen tout foug sa a pou l chante pou peyi? Nan, m ap di l pou tout, donk, si chante, si mizik t ap chanje. T ap chanje lemond, donk lemond pa t ap konsa jodi a, si mizik t ap chanje Ayiti tou, Ayiti t ap gentan chanje paske ti Manno te konn ap chante sa yo tou, sa m ap chante yo la, anpil lòt atis ap chante yo. Donk se sa Bob Marley ap chante, se sa tout lòt atis yo ap chante, se sèlman diferans lan melodi a k diferan, paske melodi a se yon lòt bagay li ye, men menm pawòl sa yo nou toujou ap chante yo, sa vle di lè m gade kòmsi. mwen wè si mizik la mwen t ap chante, t ap chanje bagay yo, bagay yo pa t ap ret konsa jodi an la. But se sa k fè se lang sa m chwazi chante, donk se m pa ka chante pou jwèt. Donk lè m ap chante, se chante m chante. Enben, sou menm apwòch sa, èske tou nou kapab konsidere Ti Pay kòm yon atis angaje? Donk, se yon atis angaje, se konsa yo rele m, se yon atis angaje m ye vrèman. Men, mwen, m se yon nèg ki angaje a vi a menm. A di m la, m angaje m pou m pote mesaj. E sa k fè kounye a la, m kòmanse ap prepare kanaval 2023, paske ane pase m te bay Jomo, men ane sa m ap, se yon kanaval ki te vrèman mache. Ane sa m ap prepare la pou estidyo. Ok, pandan nou tou rive sou kanaval Jomo a, e kisa kanaval sa reprezante pou ou? Paske kanaval sa nou kapab di anpil moun repran melodi Jomo a pou yo fè anpil bagay, èske lè wap pase yon kote wap tande mizik sa, sa pa rann ou vrèman fyè? Bon, sa vle di, e sa pou atis la konnen, sa vle di ou ka fè yon mizik, mizik la fè tout pakou l, men ou sèlman konnen ou menm se yon imen ou ye, ou rete moun ou ye a, sa di yon mizik fèt, yon bèl mizik, yon mizik ki mache, m kontan, li bon, men m pa ka al met kite mizik la ap fè m konnen ke lefètke mizik la ap byen pase, ap byen pase pou mwen, pou m fè nenpòt bagay oubyen pou m al konsome yon bagay ki pa bon pou mwen. M panse se yon bèl mereng, se yon mereng ki te fè pakou li. Paske m te pati sou Jovenel Moïse, m pati nan samdi, m antre nan lendi maten. Mwen rantre nan lendi maten, sa vle di m te gen yon misyon, sa vle di Jovenel pa t ap ka mouri dèyè do m, fò m te Ayiti. Epi, donk se la, se de la etan mwen remèt li omaj sa a. Donk ki fè, ki kraze an Ekwatè, Lafrans, tout kote nèt m ap gade tout sa k ap pase. Donk se Jomo, tout moun ap chante, sa vle di Gwadloup, tout kote nèt. E sa k fè Rèv gen pou pati la, Rèv gen yon pwojè la, nou gen manadjè Lolo ki New York, se Ludovic Pierre ki New York, Ambiance Production, e ki gen pou antre Rèv la, Rèv gen pou antre la byento la. E kote Lolo ap travay pou nou antre la, n ap gen pou nou fè Kanada, pou nou antre Kanada, de Kanada n ap antre Boston. Nou gon toune ki ap prepare pou nou la, but n ap travay, ou konn bagay la e konsa l ye, ou konprann? Sa vle di ke Rèv pral fè yon toune entènasyonal. Wè, nou gon toune ke manadjè Loulou ap prepare pou nou la a New York, ou konprann? Ok, nou menm k ap gade show sa la, n ap di w ke n ap pale ansanm avèk Ti Pay, atis Rèv la, kote n ap eseye gade anpil bagay sou karyè li, sou pwojè mizik ke li reyalize. Ti Pay, nou konnen ke ou kòmanse fè mizik vrèman lontan, nou kapab di depi nan ane 90 yo. Nou konnen nan ane sa yo, studio pa t vrèman an vòg. Kijan Ti Pay te konn, kisa Ti Pay te konn fè pou li te kapab anrejistre mizik li yo? Lè sa te gen Audiotech. Audiotech ki te gen, men nou te gen prezidan Papot, nou gen prezidan djaz la ki te fonde Rèv li menm, ki se Woulé Nikès. Misye ap tann mwen Miami, misye ap tann mwen New York. M ap voye yon gwo big up pou misye. Bon, yon gwo big up pou Ti Pouchon, yon gwo big up pou Wous, e yon gwo big up pou tout mizisyen Rèv yo. E 26 Canada, big up pou yo. E m panse, m pèdi fil ide m, men. Ou t ap pale de tout atis Rèv yo. Ou t ap pale tou talè a de. Kesyon w mande m nan. Kesyon w mande m nan. Ah, ok, wi, mwen di w ke nan epòk ou t ap anrejistre mizik nan ane 90. Nou te gen prezidan Papot, jan m t ap di w la, ki, mwen m te yon ti jan piti toujou, ou konprann, ki te toujou ap prepare bay estidyo. Lè nou jwe yon kote, nou sanble kòb nou. Si n al jwe de, twa, kat pwogram, nou pran 1000 dola nan chak pwogram yo. Nou jis peye estidyo epi nou antre nan estidyo epi nou frape kanaval. Men premye kanaval m chante nan Rèv se 95, 94 ou 95 m kwè. Se kanaval Ti Bourik la. An 2000 yo vin rekonèt Rèv, nou fè 95, 95 nou fè Nèg Vanyan, 94, bon m pa ka sonje. An 2001 nou fè anpil bagay, 98, anpil bagay, men 2000. Nou vin fè You Fè Sa. E 2000, 2000, 2001, tan chanje epi yo kòmanse. Tan chanje, yeah. Yes, 2000, 2001, Reginald Eliassaint mouri. Respè pou li. E 2002, nou fè Libète. Yo te di Rèv kraze. 2002, Rèv chanpyon. A 2002, Libète. 2003, Rèv chanpyon avèk Trèt Makiye ke m te toujou ekri. Nou konnen m jwe gita, m toujou ap ekri. Yeah. E 2006, m al nan, 2004, m al nan prizon. 2006. 2004 m fè 10 mwa fèmen, 2006 m lage m fè nou tout koupab, 2007 m fè gen Bondye, gen Bondye, m vin fè rèv la, m vin fè de twa kat kanaval, zoukoutap, aprè sa li pran m 15 an ankò pou m fè kanaval, Gade yon leta Jomo a, ou konprann, li pran m 15 an pou m refè sa w wè m fè a la, ou konprann? Yeah. Mèsi pou tout rapèl sa yo ke w fè e m panse ke ou menm k ap gade show sa, ou aprann anpil bagay petèt ke ou pa t okouran de Ti Pay. Èske w kapab di nou kisa Reginald Eliassaint reprezante pou ou nan mizik? Yon gwo gitaris ki pa gentan viv, yon gwo gitaris ke yo pa t gentan konnen byen e ki pa t menm gentan achte yon ti machin pou loule. Men se youn nan nèg ki pi fò pou mwen menm. Men pou m pa di k pi fò, se youn nan nèg ki fò nan soukous. Alò m byen di nan soukous. M pa konnen gen lòt nèg ki jwe soukous, men se youn nan nèg ki fò tou, ou konprann, nan soukous la, ou konprann. Bon, Reginald Eliassaint, yeah, Eliassaint, ou konnen depi w la, depi m la, ou m ap toujou lonmen non w, ou konprann, respè pou ou. Yeah, nou, n ap di kondoleyans tou avèk tout fanmi misye. A tout fanmi misye, kondoleyans toujou a Mikaben tou. Yeah, ok. Zanmi mwen, frè m. Ok, pandan ke ou rive avèk sou Mikaben nan, kijan w te aprann lanmò misye a? Bon, lanmò misye a se yon lanmò, m pa wè otopsi a. Se sa k fè m pa renmen pale, fè entèvyou, m pa wè otopsi a. M ta dwe konn sa k pase a. Paske Mikaben pa pou pa moun, tankou m tou di sa, Mikaben pa pou fanmi Benjamin sèlman. Mikaben pa pou madan Mikaben sèlman. Mikaben se pou piblik lan li ye, sa di. Ok, m ka konprann sa. Si gen yon bagay ki yo pa vle revele nan otopsi a, ok, m ka konprann sa, men nan bon lojik, m ta dwe konn sa Mikaben genyen. Ou pa satisfè de. Paske se yon nèg ki mouri a yon drapo nan kou l, ki chita ak manje yon pakèt kote, swadizan, ki fè yo te kidnape moun li, pakèt bagay, but lanmò misye a trajik. Mo pa m nan se li trajik. Yeah, man. Ok. Si pa egzanp, Ti Pay li menm, pandan l ap jwe tou, pandan li ta sou sèn, li ta tonbe l mouri menm jan, èske sa t ap yon fyète pou Ti Pay? M tou panse m p ap janm mouri. Ok. Afè bagay sa m pa menm konnen l menm. A di m toujou panse m p ap janm mouri. Kòman p ap janm mouri a piske ou se imen? Sa vle di kò a. Ou pa kwè kò a, m ap toujou la. Se Jezi pa mouri. Sa k fè Jezi pa mouri? Paske li vini, li fè yon bagay. Li te gen yon misyon. Mandela pa ka mouri. Li fè yon bagay. Sa di fòk ou fè yon bagay, fòk gen yon misyon, fò w fè yon bagay pou sa w la. Ebyen n kapab di Mikaben pa mouri tou. Mikaben p ap janm mouri. Donk se kò a nèg yo ki bagay la, men Mikaben p ap janm mouri. Yon nèg ki mouri selèb konsa lemond antye. Misye selèb li mouri. Anpil respè pou Mikaben monchè. Misye p ap janm mouri menm atis pa konn mouri. L ap toujou viv avèk èv li yo. Wi, kò a la men atis la pa konn mouri, Azò toujou la. Ok, m santi ke n ap byen pale la, anpil moun ap pran anpil plezi, yo tande jan Ti Pay ap pale la. Lanmò a gon bagay m konnen k la, ki egziste. Sa k fè lanmò a nou pè lanmò a pase moun nan kouche epi nou kouvri l yon dra blan. Epi nou antèman nou tou rad nwa. A di lanmò a pa rive la, a di mwen m p ap janm mouri, m pa konn sa k rele mouri a menm. Selon ou menm. E poutan m pridan. Yeah, selon ou menm lanmò a pa egziste. M pridan pou kò a, m toujou pridan pou kò a. M toujou fè pridan pou kò a. M fè pridans mwen pou kò a. Pou kò a pa gen anyen. Men m pa kwè nan lanmò a ke se bat pou fè yon bagay, fè yon bagay men. Sa vle di depi w fè yon bagay ou met nan tèt ou ke w p ap janm mouri. Yeah, ou la menm. Men Jovenel, Jovenel p ap janm mouri. Ok. Paske misye pase nan istwa, yo asasine misye. Non, jan l mouri a vrèman trajik tou wi. Men mwen menm m pa ka konprann bagay misye a. Se yon bagay ou pa ka konprann. Ou konprann? Bon gade yon fen dane, yon fen dane ki genyen. Yon fen dane fò, fò omwen menn yo ta bay pèp la yon bagay, yon sibvansyon, ba l yon bagay. Bon swadizan ke y aprann mwen ke Ariel p ap bay anyen, gouvènman p ap bay anyen. André Michel li menm te konn di pa gen fèt. Bon kounye a André Michel ap fete, pèp la menm pa nan fèt. Kote pawòl la? Se sa m di w, sa vle di politik la se yon pwoblèm. Nou pèdi Eric Jean Baptiste, poukisa n pèdi Eric Jean Baptiste? Nou pèdi tout moun sa yo de manyè trajik. Poukisa politik la manje tout bagay nèt? Li manje kilti nou, li manje lekòl la, li manje nou pa ka viv. Sa vle di bagay yo anpil. Tout bagay sa yo, kisa yo vle di pou Ti Pay moman sa? Sa yo vle di yon moun k ap viv nan peyi a. Yon moun, mwen menm m viv, m pase tout kote, m viv, m viv menm jan peyi a ye a. M pase Ti Kajou, m pase nan bis, m pa pase a machin mwen. Defwa m pase a machin mwen. Jan peyi a ye konsa m pase. Men tou, èske Ti Pay antanke yon atis ki selèb, èske sa pèmèt ke Ti Pay vrèman pè? Èske l pa panse si l ap pase, moun yo te gen dwa gentan konn, oh sa e Ti Pay wi? Non, jan m ye nan bis la ou pa ka wè kiyès non. Paske m gon jan m makiye, m gon jan m ye. Si yon moun gentan wè m li di sa, m p ap menm moute bis la ankò. M moute nan bis la, moun p ap janm konn si m nan bis. Sa vle di m nan machin mwen, m gen dwa pase, m gen dwa pa pase. M sou moto, m gen dwa pase kote m vle. Moun yo, jan w makiye a, moun p ap janm konn si se Ti Pay Rèv la. Se yon grenn moun wè m di moun nan pa pale menm. Ok. Se konsa peyi a ye. Mete m konsa, moun nan pral di Ti Pay gwo atis. Yeah. Non, se momentum nan. Se momentum nan pou kontwole l. Nou panse. Kounye a l pase a machin mwen souvan, souvan y ap di sèl machin mwen ki ka pase. Moun nan pral panse le kontrè. Sa vle di, m pa bezwen bagay la rive la, lè pou m pase, m pase, jan pou m pase. Ou konprann? Nou panse ti pay la, non, ti pay la bon. Te ka yon pwoteksyon kanmenm. Non, yon pwoteksyon men m p ap ka bay sekrè a. Ok. Men kòm ou p ap ka devwale l, nou pa gen pwoblèm. Ok, nou fè yon bon ti pale sou politik peyi a la tou. Mizik Pèsòn Pa Epanye a, fè nou yon ti pale de li. Monchè, se yon melodi ki la e tèlman m wè jan bagay ap fèt la, tout, yo pran tout moun, pa gen moun ki epanye de anyen la. Bon, konsa mizik sa sòti, m pa wè, pa gen moun ki epanye. N ap viv nan peyi pèsòn pa epanye ankò. Rit la, pa fon ti pale. Melodi a se yon melodi, m konn fè melodi, melodi a pran m yon mwa, 2 mwa, 6 mwa, 6 mwa m pa fè anyen avè l. Epi tèks sa, m kite l vin natirèl pou l vini. Epi lè sa m frape. Ok, nou konnen w konn jwe gita tou. Ya, m jwe gita anpil. Sètadi ke lè w ap ekri. Kan ou konnen m ap prepare kanaval la, gita m tou nan chanm lakay mwen. Ou konprann? Sa vle di, m tou prepare gita, m prepare beat mwen, fason mwen, pattern mwen, fason m ap chante, paske chak bagay se yon bon jan m fè yo. M prepare melodi m, klasman melodi m, beat mwen, jan m pral mache, fason m chante, fason bas pral jwe, konsa m fè bagay. Sètadi ke tout ide sa yo, tout nan tèt ou, yon moun ka jis vin ba w yon ti ajistman. Ya, ya, paske m tou bay tablo a, epi m di men sa tablo a, men tablo a, epi men sa m vle yo, epi Gaz Kole vin jwenn avèk yon nèg ki fò anpil, ki rele Fedlen. Yeah, Fedlen. Ou konprann? Donk ki enteresan, ki ap travay anpil. Ki konprann mizik tou. Ki konprann mizik tou, ou konprann? Yeah, misye konprann mizik. So, mwen menm la, bon, m ap frape ansanm avèk Coach Dotty, donk nou toujou ap frape la, rèd la nan Tapajè a la, ou konprann? Ok, kòman Ti Pay te aprann jwe gita menm? Bon, monchè, se yon bagay m te renmen paske lè m gade nan mòd lan, pou nèg ki rich, pou nèg ki bo gason, m vin wè si m pa fè yon bagay la, pa gen medam yo p ap ka wè m genlè menm. Donk, m vin wè gita se yon bagay, yon pwen fò li ye, epi m chwazi gita a, epi se yon bagay m renmen m fè. M pa, e sa m plis renmen nan vi m, se mizik mwen. Bon, byen ke mizik la an Ayiti, mwen menm ou konn gon kòb, paske se gwo kòb, se yon kòb bagay, poutan, si te nan yon lòt peyi menm, tankou Larisi, Yeah, oh! T ap gen plis bagay k ap fèt. T ap gen plis bagay, yeah. Larose vrèman plen de tout sa yo nan tout mizik Ti Pay chante yo, nou kapab di n ap dènye kesyon, e daprè ou menm kisa ki ke ou plis renmen e kisa ou kwè ki rete yon klasik depi tout moun tande l? 2003, Trèt Makiye, Jomo a, nou tout koupab, 2006. Ok. 2022. Respè. Ok. Ebyen n ap di w mèsi Ti Pay, atis rèv la, le fè ke ou te chwazi ba nou yon ti tan pou nou te pale anpil bagay e nou rete kwè ke se p ap yon dènye fwa e n ap di mèsi tou ansanm avèk Flèch Film Production ki an kolaborasyon avèk atis Ann Pale. Mèsi atis pa m. Ok manadjè Loulou, rèv ap tann ou, anpil respè pou ou, nou konnen w ap travay e n ap di moun Kanada yo, ou konprann, m ap voye yon gwo big up pou Jimmy Danger. Big up pou Jimmy Danger, ou konprann sa m di w lan, anpil respè pou ou frè m. E gen travay k ap fèt la, m ap di anpil respè pou tout fanatik rèv yo, New York mobilize, Miami mobilize. M ap prepare kanaval la wi. M ap prepare kanaval la. Respè, respè, respè. Yeah, respè.